Nan tutorial sa, nou pral montre w kòman pou kreye yon Google Dokiman e kòman pou pataje dokiman sa. Ale nan google.com oubyen ale sou Gmail ou. Lè w fin siyen, gade a la men dwat, w ap wè 9 kare kote tout app yo ye a. Lè w fin peze sou kare sa yo, w ap wè yon bagay ki make Drive. Klike sou Drive la. Lè w antre nan Drive la, tout dokiman ke ou genyen, se la w ap wè yo. Si w te kreye yon lòt dokiman deja, w ap wè l la tou. Men, gade a la men goch. Anba Drive, w ap wè yon bagay ki make New avèk yon plis sign sou li. E anba sa w ap wè l make My Drive, Share with me, Recent, Starred, Trash, Storage. Sa ki enpòtan, fèt atansyon pou wè konbyen storage ou genyen. E lè w pare pou kreye yon dokiman, w ap peze sa ki make New an oubyen plis sign nan, se menm bagay. Si w ta renmen pou wè ki dokiman yon lòt moun pataje avè w, w ap peze Share with me. Si w ta renmen dokiman ke ou te antre ladan yo deja, w ap peze Recent. Si w te mete yon dokiman ki ou te fè w favorab, w ap peze Starred, w ap wè dokiman sa yo. E si w te jete yon dokiman, w ap wè l nan Trash. Si w pare pou kreye nou dokiman an, w ap peze sou New. Anba New, lè w peze sou New, w ap wè Folder, File Upload, Folder Upload, Google Docs, Google Sheets, Google Slides. Kòm egzanp n ap ba w koulye a, pou kreye yon Google Doc, w ap peze Google Docs. Lè ou fin kreye yon Google Doc, premye bagay ou sipoze fè, ou sipoze ba l yon non. Gade a la men goch sou tèt paj la, w ap wè yon bagay ki make Untitled Document. Kote k make Untitled Document, se la ou pral mete non ou ta renmen bay dokiman. Lè w fin bay non dokiman, ou pa bezwen peze Save, tankou se Microsoft Word w ap itilize. Tout bagay ou fè sou paj sa, y ap rekòde l imedyatman epi l ap save li imedyatman tou. Pa bezwen fè okenn bagay ankò. Koulye a ou fin kreye dokiman an, ou ka ekri kenpòt sa w vle ladan l. Lè w fin ekri tout sa w bezwen, koulye a ou ta renmen pataje dokiman avèk yon lòt moun. Gade a la men dwat sou tèt paj la, w ap wè yon bagay ki make Share. Peze sou Share, epi l ap mande w yon email adrès a moun ou ta bezwen share dokiman an. Mete email adrès a moun ou ta bezwen share dokiman an, epi w ap peze Send. Oubyen ou ka mete yon ti not avè l lè w voye enfòmasyon sa a bay moun nan. Koulye a ou fin share oubyen ou pataje dokiman an avèk lòt moun nan, lè moun nan resevwa envitasyon sa a, li menm li ka antre sou dokiman an. Si w bezwen konnen ke si yon lòt moun nan dokiman avè w, gade a la men dwat, bò kote ki make Share, epi lè moun nan monte, w ap wè li. W ap wè non moun nan monte e w ap wè tout sa l ap fè sou dokiman an. Si l ekri kenpòt bagay sou dokiman an, w ap wè li. E ou menm, si w ekri kenpòt bagay tou, moun nan ap wè l. Moun nan ka korije sa w fè a, oubyen w ka korije sa moun nan fè a. Non sèlman sa, si w pa t la lè moun nan te monte sou dokiman an, ou ka retounen pou tcheke revizyon an. Kòman pou tcheke revizyon an? Gade a la men, sou tèt dokiman an, a la men goch, w ap wè yon bagay ki make File. Peze mouse la sou File la. Epi w ap wè yon bagay ki make See Revision. Se kote sa ou ka wè tout revizyon ke ou te fè, tout revizyon moun nan te fè, epi non sèlman sa, li fè l fasil pou wè ki jan de revizyon moun nan fè, paske li mete koulè avèk chak moun ki te fè revizyon. E se konsa pou kreye e pataje yon Google Dokiman. Si nou ta renmen konn plis, silvouplè like and subscribe epi comment. Thank you.